gentan konnen. Si tout fwa li ta vin konnen mwen menm avèk ou nou ansanm, m gentan konnen li pral dèyè choke w paske li pral fè pòz li pa t pare pou mwen avè l te kite, ou konprann? Men sèlman, n ap jere, nou, kounye a la sa yon lòt, sa se yon lòt bagay n ap fè. Ou konprann? M konprann. E m ta renmen yon lè pou l ta kwaze nou, pou l, kòm, oubyen kòm, vi ke nou menm nou gen pou n al mennen an, li menm pou l regrèt tèt li. Kòm li menm li te chwazi kite m, se pou yon bagay, gon moun ki te di m se pou yon bòs. Bon, m sèlman ta swete ke li reyisi nan vi l, ou konprann? M ta swete l reyisi. M ta swete l tounen ak bòs sa. Ah. Sa li pa nan afè moun ankò. Kounye a la bagay la se top Katrina. Ou konnen, m te prepare sa pou ou. Ou konnen m te di w m te prepare pou ou. Ey! Talè. Sa m wè a la piga, piga e ta vre. Tankou moun m wè ki chita nan fouk top la la. M wè l sanble ak Katrina. Ebyen, si l gen yon lòt fi, ou menm ou ka chache yon lòt nèg. Anhan. Se sa k fè l t ap di m konsa pou m chache yon lòt nèg la. Wè si e ta Katrina jodi a mwen menm Smiley m ap mouri nan lestomak. Wi, eksplikasyon. Men poukisa l poze w kesyon sa? Top la, m ta renmen konn sa k ap pase, eksplikasyon silvouplè. Kòm mezanmi, kote w vini Katrina? Kote m? Oh, Katrina! Ou serye? Kòman sa m serye? Ou gen odas w ap mande top la kisa? M pa konprann. Men top la, ban m di w yon bagay, te kwè w te di m ou kite l, ou pa ansanm avè l. Top la, ban m yon eksplikasyon non, sa k ap pase a? Ki eksplikasyon ou bezwen m ba w? Epi tou ban m di w yon bagay. Ki eksplikasyon ou bezwen mwen? Ou pa dwe m eksplikasyon? Non, m pa dwe eksplikasyon. Non, ou pa ka di m ou dwe. Nèg, ou chita nan nèg mwen w ap di m konsa. Ki moun ki nèg ou a? M pa wè etanp ou sou li non. Oh! Ki moun ki nèg ou a? Ban m di w, ki moun ki nèg ou a? Enben, si n ap fè kò sou mwen, si n ap bat mwen, pou nou bat mwen. Kisa kò a? Bat mwen, m pa konnen, bat mwen. Men lè m te. Oh, je w chèch. Lè nou te ansanm ou pa t konnen. Se Katrina w te gentan wè ki fè w t ap fè stil sou mwen, ki fè w al kote m pa ka antre pou chita pou pale. Li pa t ap fè stil sou ou. Non, m pa konprann ou. Ou demako. Yo menn, sa k gen menn? Ah non papa. Ah monchè menn, m sezi menn lè m wè w rele m konsa menn. M etone baz, m t ap bon dlo lè nèg kraze m dlo a tonbe nan menm menn. Monchè sa k pase papa, e depi aprè yo te fin arete m nan menn, yo m p ap ba w manti patnè m, e se te pi move sansasyon pou mwen menn. Ou konprann sa m ap di w la? Men aprè sa menn, bagay yo te vin pa t tèlman twò difisil jan w panse a menn. Paske m rive anndan papa, yo. Bagay yo m pap ba w manti patnè m anndan lux menn. Èske yo pa tape w? Gon pawòl majò k ap pale anndan yo pa tape w? Monchè, lè m rive patnè m yo, se pa grenn mete patnè m yo, nèg yo t ap fin avè m anndan monchè. Paske lè m rive anndan patnè m m kontre avèk yon majò menn, yo, misye frajil menn. Men finalman patnè m, ou konn kòman nèg te ye depi lontan monchè, yo, jere may nou menn, ou wè sa m ap di w la menn. Ebyen jan w wè majò a la anvi dewoule w la menn, ou wè kòman anndan ye menn? Monchè, lè m rive anndan papa, bon, pou l ap di sa patnè m, nan 3 jou patnè m, m pap ba w manti menn, se mwen ki vin pi gwo majò anndan monchè. Wi menn, bon, ou pa konn kot feeling nan pi bèl la menn. Kot feeling nan bèl la monchè, se lè yo vin a manje lòt moun monchè, lòt prizonye vin a manje, sa e manje pa m li ye monchè. Gèt, sitou si yo poko pot anyen ba ou deyò a. A monchè, poko jwenn anyen monchè, depi manje a vini patnè m, sa se manje pa m li ye menn. Gèt, a di, on bagay gwo nèg se leta, nèg a zam se otorite. Monchè, bon, e pa konn reyalite a. Bon, m pap ba w manti la patnè m. Wè kote w ap gade m la pou w konnen nenpòt jan sa te deja konn sa, sa pa ka pa la menm. Sa pa ka pa la monchè. San li m pa. Bagay sa. Katrina ou menm ki fè m bagay sa. Malgre m rele w, m esplike w tout bagay. Kenbe dwèt ou lakay ou. Kenbe dwèt mwen lakay mwen. Katrina e manje m ta manje w la wi. E manje m ta manje w la wi. Kat ou menm ki fè m bagay sa. Malgre m rele w, m esplike w tout bagay de top la kounya m vin jwenn ou nan fouk top la. Ou pè tò a sot nan ou menm tou? Tò a sot nan mwen menm tou. E zanmi m ou ye Katrina, ou genlè bliye sa. Ou konn kisa w merite? Wou! Oh, e pa banm kalòt. Ou pap janm ka sòti ankò. Ou pap janm ka sòti ankò. Ou pap janm pa ka sòti ankò. Poukisa? Poukisa n ap goumen? Poukisa n ap goumen? Se nèg mwen ta wè pou pran. Se nèg mwen pou. E nèg mwen pran. Nèg mwen pou pran. Kote? Pou ti pap. Kote kote l fè la? Wè? M pa wè l. Anmwe! M bouke mesye. Gade tenten mesye. Bon sa sa medam sa yo panse la? Medam sa yo genlè konnen m ta pral nan mitan yo la. Kote m gen fas mal ouvè kòm anba head fanm mesye. Gade kaka. Tifi a ka ye mwen a la si l pa rache dan Katrina la e chans wi. M te souflèt li pati blaw! Lè yo fin goumen y ap degaje yo. Mwen menm. Bon, m al chache kote m wè Rony la. Ya degaje yo lakay la. Li tèlman pa bezwen w. Li tèlman pa bezwen w. Pèsonn. Medam, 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 relax, relax, ok? Kounya la pou ta wè, pou ta wè m gon nèg. Se li menm ou ta bezwen pran. Bon, ou wè mwen menm Katrina. Katrina, ou wè mwen menm. Bon, Katrina, ou anfas mwen. Ou anfas mwen, tande. Ebyen, debyen cheri, debyen kontre cheri. Ou anfas mwen. Si se nèg ou bezwen pran, ou anfas mwen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, Katrina, ou gen pou jwenn avè m. M ap kriye nan de grenn je m. Katrina! M ap kriye nan de grenn je m. M ap kriye nan de grenn je m. M ap kriye nan de grenn je m. Relax, relax, medam. Pa gen pwoblèm. E ou menm li wè l ap fè l ale a wi. Relax. A vle di l pa vle kontre avè w. Kounya la, m ap bay nivo w. Tèlman ou pa gen kote ou vin chita, ou vin chita la nan ba mach la w ap kriye. Tande, tande medam, nou se de jèn fi medam, nou pa ka goumen pou gason la. Bon zanmi m li te ye, bon zanmi m li te ye. Eh non, ban m di w, e de bon zanmi nou te ye, kounya n ap chita pou nou rezoud pwoblèm nan. Wè Katrina, ou gen avè m. Non, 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 non. Ou gen avè m. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou gen avè m. Ebyen ok. Enben de byen jwenn, e nou de ap pral kontre kounya cheri. Wè, malè mi sa pa prèt konsa. Malè mi sa pa prèt konsa, tande. A jwenn mekanisyen lan. Wè ni li menm. Ou pap kite men. Monchè, kite a m poko wèl monchè. M poko wèl, bon konn sa yo pou m brase. Ah baz, fò yo panse ba yo papa, fò yo panse ba yo menn, fò wè si wa kite ba yo menn. Monchè. Wè kòman, wè kòman, wè ou rive anndan, wè kòman ba yo pa dous. Menm si yo ta faktyalite anndan vre menn, wè ba yo pa dous men fò chanje davi menn. Monchè, malgre tout tantativ m fè menn pou m wè e si m ap bay vag, men ou konn kòman lari a ye a, kòman nou nan yon peyi menn, e kote peyi a pa ofri nou anyen patnè m. Ou konprann sa m di w la? Menm si sa, menm si sa baz, men ou konnen, fon ti kalma, fon ti poze men. Men sa k pase finalman menn? Ou pa wè top la non menn? Ah, ouais. Depi lè m deyò la m poko wè misye menn. Ebyen avan yè menn m pa wè misye non menn, m pa konnen menn. Kot misye. Ou pa bay misye bri tou? Ah, misye m poko bay bri non. Ay di ou konnen depi nèg pa tèlman itilize telefòn konsa tou. Ya. Anben, sa k pase menm? Kilè w ap mennen m kot misye la? Katrina, Mwen menm ki di w sa, mwen Smiley, ou gen avè m, e ou anfas mwen. Wè m te vin la, e kot top la m te vini. M vin jwenn ou bon. Wè, mesye sa kòm m pa rekonèt li, m kite l ansanm avè w. Li k sove w. Men next time, ou p ap janm, ou p ap jwenn moun ki pou sove w. Ou gen avè m. E vre. Ou gen avè m ma chérie. Ale, ou mèt ale. Ou gen avè m ma chérie, ou anfas mwen. Ale, ale. M ap wè si w rele Katrina. Ale, ale, al benyen pito, al benyen. Top la pa bezwen w ankò. Sak pase menm? Sak pase ki fè w nan kont avèk ti dam sa la menm? Bon ti dam nan genlè yon moun fou li ye, li genlè pèdi tèt li paske yon ti patnè e ex li li ye menm ansanm avèk ti patnè a genlè foli damou l genyen jis li vini li vin kare l anba m kareman vin tire souflèt sou mwen bagay sa yo jis bon anfen vin fè m wont nan lari a konsa wi tèt mwen gentan ap fè m mal. Listen, banm di w yon ti pawòl. Ou wè se jèn fi nou ye medam. Nou pa sipoze nan lari nap goumen pou gason. You know what I'm saying? So, se relax. Konprann? So, moun nan se te zanmi w li te ye. So, li vin fè yon bagay, se chèche jwenn avè l pou nou kolabore nou medam. Konprann sa m di w lan? Pa gen afè nan goumen nan lari. Konprann? Sa fè lèd. You know what I'm saying? So, ou deja konnen, deja, ou deja konnen deja ou se yon timoun ke m renmen anpil. You know? So, se fò w relax man, you know? Ok man? Dakò, bon m pa rete non, m prale wi man. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ka ale pou m al repoze paske tèt mwen gentan ap fè m mal. Ye ok man, m swete w al repoze w. Ok cheri? Dakò bebe. Pa gen pwoblèm non. Menm mwen m ap. Bon, kote Top fè la? E pa l annik wè ti dam nan vini, li vin kare l anba bouch mwen, l kouri. Ebyen mwen menm m pral kontre avè l, sa sa vle di? Si w kite avèk on fanm, fanm nan vin kare l anba bouch mwen, ou menm fò w parèt pou w vin defann mwen wi. Bon, si l te rale on kouto l te kreve m la, li te mete trip mwen atè, e fanmi m ki t ap pèdi l? Enben Top sa menm, ki Top li ye? Ebyen bon m ale. Wè nèg la mwen. Sa m di men, paske misye poko konn si m lage tou. Misye poko konnen, monchè. Poko konn si m lage non. Misye poko konnen, mwen. Si misye lage, papa, gade fèt misye ap fè. Oh, monchè, lè m pran nouvèl men, lè yo di misye ke yo te arete l, men kòman sa te choke misye. Baz la te mò, frè. Monchè, men finalman, e pa m lage. Eh, sa ki, eh, men nou pa pale anpil non, frè. Nou pa pale, men. Wi. N ap lage, men. Lage sa li ye, ya. Sa ye. Bonswa. Bonswa, kòman w ye cheri? Anfòm? Anfòm wi. Ah, depi bon moman la menm, ou rele m, ou di m tann ou, m ap tann ou bon moman la, m pa janm wè w. Sa k pase? Depi e afè fanm, ou konnen fanm gen yon pakèt bagay pou yo fè. Ok. Tèt chaje menm. So m byen kontan wè w menm. Mèsi, m kontan wè w osi. Afè tèt chaje, tèt chaje menm wi. E bon, m ta renmen konnen poukisa ou rele m ou di m ou bezwen m, but m pa konnen, m ta renmen w di m wi. Bon, Buck, m vin kote w la, vini m vin kote w la, jis yon ti enfòmasyon m ap mande w, bon, but m pa konn si w genyen l tou, e jis si w te ka fè m jwenn yon zam. Men fò w etone. What? Poukisa w etone? Cheri, pa fè sa. Oh, poukisa? Yo, come on, man. So, hey, zam ou di, man. Wi. Yo, man. Bagay serye m ap pale a, wi. Non, ok. Ban m di w, eskiz mwen, but ou konnen m pa polis, non? M pa polis, se yon senp sitwayen m ye, like ou vin mande m prete zam. Men e pa polis sèlman ki gen zam non. Si w pa gen, w ka fè m jwenn yon moun. Menm si e lajan moun nan mande m, m ap ba l lajan wi. Bon, e, sa k pase, sa k pase, m wè w trè kòmsi nan, tankou yon bagay kòmsi w bezwen anpil, men sa pou fè yon zam men. Men, jis se pa kòmsi yon bagay kòmsi m pral fè ansanm avè l non. Jis se kòmsi yon moun pral, m ba yon ti presyon. An pasan menm, piga w di m konsa, piga kòmsi la se pou sa m te wè a non, lè m te wè m nan diskisyon avèk ti dam nan, e pou ti dam nan w vin mande prete zam non papa. Oh, men non! M pa fè yon bagay konsa kòmsi vin pran zam oubyen m pral touye yon lòt fi poutèt gason. Gade m pou w wè. Èske w wè m ka al nan kòmsi pral prete zam al touye yon lòt fanm tan pou gason? Jis se kòm di w yon presyon m pral jis bay yon moun. Yo, se sa m ta di tou, paske ou deja konnen, ou konnen byen ke m renmen w anpil, you know what I'm saying, m di w sa deja. Ou renmen m? You know? Yeah, ou konnen m renmen w. E an pasan, kilè w ap fè timoun? Bon, m ta gentan pale sou sa. Jis yon bagay m te vin rezoud bagay sa e kèk ti presyon m te al ba yon moun. M ta gentan pale de afè renmen avè w, ok? Pale afè renmen, n ap pale. E bon, pou m byen di w, pou zam, mwen toujou gen zam sou mwen. Mwen toujou gen zam sou mwen. But, m pa gen pwoblèm, kòm se ou menm, ou konnen m renmen w anpil, kòm se ou menm, like, m ap prete w yon zam. You know? M ap prete w zam nan, epi, bon, m pa konnen lè w fini ansanm avè l w ap ban mwen l. M toujou gen zam sou mwen, you know? E, bon, so, m gen yon pè zam la. Bon, so, wè, m gen yon pè zam la. Wè. Bon, te gen bagay lè w t ap fè m sibi konsa. Non, ou konnen, ou konnen. Ebyen, mon amour. Ah, men fò eseye l ban mwen. Eish, la. Ah, li sonnen byen wi. Ou konnen li fèk nèf la, e ou di m ou fèk achte l. Bon, ou pa bezwen pè pou mwen. Ou konprann mwen? Yeah, ok. So, m ta renmen ou mete l bò kote w, ou konprann sa m di w la, pa kenbe l sou men konsa, paske ou deja konnen bagay, ou konprann sa m di w la, polis gen dwa parèt, you know? Dakò. So, deja konprann. Ou konnen fi trè emosyonèl, fè atansyon avèk zam, ok? Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. M te kontan wè w wi. Bon, se pa ou menm, se mwen. You know, ou konn sa deja, se pa ou menm, se mwen menm. E m ta renmen lè nou rankontre pou tou di m kilè n ap fè bagay yo, non? Konnen, e, n a gentan pale sou sa. Ok. Dakò, mon amour? Pa gen pwoblèm non. Dakò, chérie. Ok. Pase bòn jounen. Toi de même, mon amour. Ok. Yeah. Kyèt man. Sa pou manzè fè zam sa menm? Bon m konnen lè m te konn manzè, m te konn manzè men se yon timoun byen dou. Like m wè li rete konsa li vin mande m prete zam men. Epi m pa menm reflechi menm m ba l zam nan menm. Ah, m ta manzè al mete m nan cho non men. Avèk zam sa. Chaje men. Bon, kounya m mande prete yon zam, kounya e sou bagay li renmen m, sou bagay koze l ye. E l te konnen e sou afè koze m te vini, o l renmen m bagay sa yo. Yon zam m vin prete nan men l, kounya e sou bagay koze l ye. Bon, antouka, Smiley m gen bagay nan men m pou ou. M pral kontre avè w kanmenm. Pou sa Smiley fè m notre jour a, Menm si e zanmi m li te ye. Men pou sa l fè m nan, m p ap gen okenn reflechi pou li. M ap annik rale zam mwen san reflechi, m ap lage l atè de pye. De pye pou m lage l atè pou sa l fè m nan. Vin tire m souflèt, fè sesi, fè sela. Poutèt yon gason, m pral jwenn avè l. Bèl game. Ou ka di m sa k nan may ou menn? Sa k nan may mwen? Kòmsi m wè w ap bare m, sa sa vle di? E sèl bare ki nan may ou panse m vin ba ou a se? Hein? E kisa l ye ankò? Kisa l ye ankò? Yo! Ou konn yon grenn bagay? Wè m poko rive sou ou, ou mèt poze w. Mwen menm ki di sa, mwen Smiley, m pa konn bay vag konsa. Tande yo di w poze santi di. Ou panse m ka poze pou ou? Ebyen, de byen jwenn, de byen kontre. Ou vin bare m. M anvi konn sa w vin fè. Ou anvi konn sa m vin fè? Ebyen, m pral moutre w sa m vin fè a wi, sa w ka fè. Oh, anben si w ap fè yon bagay, m ap tann ou. Kòm m tande w di konsa wi, m ap jwenn avè w bagay sa yo. Anvan w jwenn avè m, mwen m pral jwenn avè w nan. Dakò? Wi, m ap tann ou.